Depi lè sa nou poko janm fè yon videyo. Depi lè sa nou te di n ap chita pou nou pale avè nou guys, pou nou esplike nou kijan tout bagay te pase, kijan bagay. Bonjou, bonswa tout moun. Se Mimi avèk Yves, nou retounen ankò pou avèk yon lòt videyo babe, sa pou yo fè? E ou konnen e depi ou rive sou chanèl sa, premye bagay nou toujou mande w pou fè, se abòne avèk chanèl lan pou nou. E yon fwa w abòne, a chak fwa nou poste yon ti videyo ki toujou enteresan, e w ap toujou gen e pou kab retwouve notifikasyon yo, jis pou kab gade yo. Ou konprann? E babe, sa fè lontan nou pa poste, ou konprann? Sa fè lontan guys. M konnen Mimi avèk Yves gen lontan nou pa poste, men pa dekouraje nou la. But kounya nou pral poste chak semèn. M konnen nou di sa, men kounya n ap pran bagay yo serye. Bon, e pou mwen menm, de kote pa m, m rete kwè ke nou retounen pou tout bon. Nou retounen pou tout bon. So, nou retounen pou tout bon. Nou te gen pou nou fè yon chita, e nou potko janm fè l. So, ou konprann, e aktivite, ou konprann, aktivite a goch a dwat. So, e se sa k fè nou pa poste, but ankò, m konnen nou retounen pou tout bon. E de fiyansaj lan, kòman l te ye? Yeah, depi lè sa nou poko janm fè yon videyo. Depi lè sa nou te di n ap chita pou nou pale avè nou guys, pou nou esplike nou kijan tout bagay te pase, kijan bagay sipriz la te pase, nou poko janm fè l. So depi lè nou fiyanse a, nou poko janm chita nou fè yon ti videyo pale a moun yo babe. Sa w panse, kilè n ap fè sa? E, oh, mwen m ka fè l kounye a. Oh, ok. So, pou n bay yon ti detay de fiyansaj lan, kòman sa te ye. So, kòman l te ye, ou konnen depi Mimi, e depi babe fin antre nan fanmi an, e se yon kesyon de sipriz, sipriz. Kounye a la, epi li ban nou tout sipriz nan fèt nou, epi nou menm, nou di l, e, ok, yo di l l ap ban m yon sipriz. Ou konprann? So, l ap prepare pou ban m yon sipriz. Fò di e te ide w, e ou menm ki te di yo konsa pou yo vin mande m pou m fè fèt pou ou. E pa ou ki te di sa, babe? Oh, yeah, yeah. Yeah, so e nan sa. Epi mwen menm, lè fèt mwen rive, epi li gen pou l fè m sipriz, bon, m jis vin avèk yon ide, m di, m al m rankontre plennè yo, m di, ah, m gon ide, e al kot. Di ki moun ki plennè yo, pou yo konn de kiyès w ap pale. Men plennè yo nou konnen yo deja, e se bèlsè m, Hilda, avèk sister m Yves Rose. Avèk manmi. E avèk manmi, e tout lòt yo, ou konprann? So, epi m di yo konsa, al kot babe, di babe konsa, y ap fè yon fèt pou mwen, ou konprann? So, fèt y ap fè pou mwen an. Epi m di, fèt y ap fèt pou mwen an, e fèt sa a, m pral konvèti l nan yon sipriz pou li. Epi, kisa l pral ye, se fiyansaj lan. So, m di, m ap tou ba l bag lan, e pou moman an. E ala, planifye tout bagay, ou konprann? So, planifye fèt pou Yves, Yves pa konn anyen, l chita la, l ap pale, yo pale agoch, epi yo vin pale avè m adwat, ou konprann? So, m di, ok, Epi mwen m pa konnen, m ap strese, m ap di èske l ap konnen, èske l p ap konnen, m ap eseye tout jan, m ap eseye tout jan pou l pa konnen de fèt la, guys. Tout lè, m te bezwen prete machin nan, paske l gon gwo machin pick-up truck, m te bezwen prete l pou m te ka lwe chèz yo, paske se nan lakou a n te vle fè fèt la, men l te vin fè lapli n pa fè l. Pou m mande l machin nan, m pa konn kijan m ap mache. Epi li menm l ap pwopòz li pa konn anyen. Ou menm? Oh my God, guys. Sa k enpòtan, a chak fwa yo pataje ide antre yo, epi mwen menm, ou konprann, plennè lan li menm, li vin sou mwen, e vin di m kòman sa ye, epi nou analize tout bagay, ou konprann, epi nou di, ok, pa gen pwoblèm. So, sa k pi enpòtan, sa k pi enteresan nan mouvman an, se lè lan rive, epi m al lakay li, ou konprann? So, li menm l al kache m lakay li, e pou m pa wè sa k ap pase. M di, pa gen pwoblèm, ou konprann? Epi, lè m gade m wè m rete twòp lakay li, m kòmanse ap kesyone l, m di, oh, sa k pase? L ap ban m presyon, guys. Wi, sa k fè m pran tout tan sa, so, e kisa k ap tonbe? Èske se yon sipriz w ap ban mwen? Ou konprann? Epi tan m konn sa k ap pase. Epi lè lè an rive, epi l bouche je m, tout bagay sa yo. M ap kondi wi, guys, m mare je l avèk yon mouchwa pou l pa wè kote m ap mennen l. Epi pandan m mare je l la, tanzantan l di, oh babe, m ap tann yon nouvèl la, ban m gade pou m wè ki nouvèl m ap gade. Epi tout lè sa, se tèks l ap tèks avèk sister in law nou, bèlsè nou an, Hilda, l ap tèks avè l. Kote nou pral la, babe? Kote nou pral la, babe? Bagay sa tèlman biza pou m panse mwen menm, planifye, m pral ba babe yon sipriz. M planifye pou li, se mwen k pral sipriz li, epi lè m rive, epi so lè nou rive devan kay la, so gran sè Yves la ki se Yvose, li di, bon m pran bòs la m pase pa dèyè paske l ap fè lapli. Epi bèlsè m nan ki te Hilda, li di, oh Mimi ban m antre avè w pa devan. Tout lè sa, se paske yo te vle Yves al pase pa dèyè. Pou l te ka gentan kanpe devan siy ki di èske w vle marye m nan, kote gen flè, gen tout bagay, nou te wè videyo deja, epi w fè m pase pa devan. Mwen menm, ou konnen nou fè YouTube, so men m ap antre anndan konsa. Si w wè nan videyo fiyansay, w ap wè m avèk videyo, pase m ap prè pou m al sipriz, pou m ka rekòde l, pou m te ka montre nou l. Epi lè m rive devan, guys, kiyès m wè ki kanpe devan? Se Yves ki kanpe avèk yon siy ki di, èske w vle marye m? M wè balèn atè a, m wè flè. Epi, aprè tout kontantman sa yo, ou konnen an menm tan te gen yon tristès de moman. Epi, ki, lè sa se lè w fin antre avèk telefòn ou nan men w bagay sa yo. Epi, li kontan. Epi, an aprè m gade m wè w tonbe ap kriye. Epi, menm kote an tou, yo, kè m fè m mal. Ou te kriye tou, babe? Did you cry? Ou te kriye? Yeah, I did. Li te kriye. Paske kè l fè l mal. Ou konprann, kè m fè m mal, epi menm kote a tou, ou konprann, dlo kòmanse ap sot nan je m, bagay sa, epi m konprann m al anbrase l, jis pou m kab reprann mwen, epi bagay kòmanse fèt. Pi bon jou nan lavi m, guys. Pi bon jou. E m di Bondye mèsi tou, ou konprann, so, Men bagay la, guys. Te sòti trè byen, ou konprann. Tout bagay te ok, e nou te wè videyo deja, m swete ke nou te enjoy videyo. E ankò, so, aprè videyo sa, e n ap kontinye poste. Kote lage chak semèn, guys. So, e konsa nou te vle bay, pale de ti, kijan bagay fiyansay nou an te pase, guys. Se te pi bon jou nan lavi m, tèlman te kontan. M pa te, jou li te ban m bag la, li ban m bag la pou 3 jiyè, 2 jou aprè fèt li. Fèt li se premye jiyè. So, pi gwo kado l te ka bay tèt li, se fè m vin madanm li, pa vre, babe? Wi. Sa se pi gwo kado l te ka bay tèt li. Ou gon grenn fanm konsa, ou pa, sa e kado pou fè tèt ou, pa vre, babe? M pa renmen sa. Kòman? M gon grenn gason tou, guys. Men kòman nou ye konsa nou menm medam? Paske m sòti ansanm avè w, ou mennen m yon kote pou m al. Non, nou sòti pou premye jiyè l te ye, babe. Nou te sòti, m kwè l te pou 28 jen, right? 28 jen l te ye, nou t al nan mall la. Yeah, so, ou antre nan Julie Store ansanm avè m, epi ou di, oh, babe, vini, vin mezire bag, mezire bag. M te vle montre l ki stil de bag m vle, paske lè w avèk yon moun, ou di moun nan sa w vle, ou pa nan vin gaspiye tan. M konnen m se yon bon bagay, li se yon bon bagay. So, nou pa t ap pèdi tan. E sa w te vle di, ou te vle montre m yon kare bon bag lè w fini? Lè m rive nan kote bag la, m di, babe, men stil bag m renmen. M te gentan di l ki stil bag m renmen. Tout lè nou rive nan Julie Store a, m ap montre l stil bag yo. Paske nou toujou pale de marye, nou toujou pale de bag. Li di, oh, cheri, m poko prè pou bagay konsa, kan m prè, m ap fè w konnen, m ap ba ou l kanmenm. Li di l ap ban mwen l an novanm 2021, paske novanm se anivèsè nou. Li di, an novanm, m ap ba ou l, epi tout lè sa a, bag la gentan achte, kouche. Bag la ap kuit. Bag la te gentan achte, epi li ban mwen exactly bag ke m te renmen. Li te gentan achte l deja lontan sa, ap kouche, ap dòmi. Mwen menm, m ap bay tèt mwen pwoblèm, m ap mande l kilè l ap bay li, epi. E ou konn sa k te pi funny an? Yeah. M t achte l nan store sou kote an. Ou konnen nan store ou t al ansanm avè m nan. So m ap prepare pou m di, oh, piga l al nan store sa ansanm avè m, paske lè m rive anndan, moun yo, m te fèk sot anndan an, ki se te nan jou aprè, avan. So, m pral di, moun yo te wè m deja. So, si y al kesyone, yo di, m retounen la ankò. So, petèt ou ka okouran. Ou konprann? So, m ap priye pa Bondye, m kwaze dwèt mwen, ou konprann? So, pou pa, jis pou pa ale nan lòt store an. Oh, guys. So, but I was like, Guys, so, Mimi avèk Yves fiyanse, rete dat, nou poko gen dat maryaj, nou gen lòt bagay n ap travay sou li anvan. Men trè byento, nou pral fè tout bagay. Epi, depi, kan n ap fè tout bagay, moun YouTube nou ap konnen, paske nou fanmi kounya. So, si w poko abòne, ou bezwen wè pi plis de nou menm, fò w abòne. Fò w share YouTube la avèk lòt moun, voye l nan WhatsApp, voye l nan Messenger, voye l ba tout moun pou chanèl la ka grandi, pou ka ba nou kouraj pou nou lage pi plis videyo pou ou, paske nou se yon ekip solid, epi nou pa pral okenn kote. Ou te mèt fè yon mwa pa wè nou poste, cheri, pa anyen ki rive, e pa anyen ki rive, nou toujou la. Pa vre, babe? Yeah, nou bezwen plis fanmi sou chanèl lan. Yeah. Ou konprann? So, poste, epi kòmante, ou konprann, e share pou nou. E deja, nou deja apresye w e remèsye w, e de tout èd ou avèk chanèl lan. E mèsi ankò. Ah, fò fè moun yo konnen, se pa, e pa lè w nan YouTube lan la, w ap plede bo m, w ap montre m love lan. Fè moun yo konnen, e lè n pa sou YouTube lan la, lè n pa sou videyo an, e ou montre m love lan nan kay la. Nou montre love. E, paske m pa vle moun panse, oh, yo sou YouTube, mwen avè l gen anpil lanmou antre nou, gen anpil afeksyon. Paske se de moun ki renmen, paske nou pa avèk lòt pou lajan, nou pa avèk lòt pou byen, nou pa avèk lòt pou papye. Se de moun ki lanmou, so lè w wè n ap bay lòt afeksyon, e pa paske n ap fè l pou YouTube. Nou pa bezwen fè, like, nou se moun tout tan. Ti afeksyon nou. Si youn ta fè yon ti deplase, li pa bo lòt, se yon gwo pwoblèm li. Nou toujou ap bo, ap pase men nan tèt lòt. Like, se tankou nou renmen bay lòt afeksyon, e sa k vi a. N ap viv, ok? Ou ka wè sa nan figi nou tou. Wè nou klere? Yeah, n ap viv. Wè nou klere? Nou vivan. Nou vivan, ok? So, m te just vle di nou ti pawòl sa. Rete branche, guys, pou plizyè videyo de Mimi. Alright, ready? Nou prale manje. gonna. Nèg la pile l epi tou moun ki pile l la li pa wè lòt moun nan pa wè si l pile l non epi pase l pran latè a epi tonbe glase. No, I want a chicken wing. You want one chicken? Only one. Thank you. You want some, babe? Chicken. Put it on, babe. M ap ba ou. Thank you. Thank you. Nan dine avèk de ti jèn jan sa yo. Kiyès ki la? DCJ, Johnny Simon. E ki moun sa? Tibo Design. Mesye yo fre wi. Mwen lòt. Wè babe nan mitan yo. Babe nan mitan kouzen li yo. Ok. Mezanmi, ban m parèt, ok? Mwen menm kòm fi sèlman k nan mitan yo. So, rete branche guys. Mèsi paske nou t ap gade avè nou. N a wè ankò. M kontan wè nou. Alèz. Yes. Bye.